Mesye, mwen depi w ap bay mwen sa, kite m pale. Kalezo, pozo nan casting wi. E fò m di, non, ah, monchè, m retire m. Non, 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 kale, non, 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 m mèt kite Kalezo pale paske ban m di w cheri, m pa vin nan casting Kalezo, m vin nan casting PDG Café Créole TV. Ou vini nan kò enteryè. M te di w pa met pye w la. Ok, Widiana, wè m pa vle kòmsi bagay avè w, moun yo ap pale pa, kòmsi m gentan wè bagay la, m pa vle reyaji sou ou. Non, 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 mwen menm depi m mete bif la, bif li dènye. Atansyon, Ale. Ale ki bò? Si yo pale w pa touche m. Pa touche w, Widiana de sot deyò la. Sòti deyò. Sòti deyò ki bò? Sòti deyò. Niki ki fè Kalezo non, Niki ki fè Kalezo. Wè mwen m te avèti, on moun ki manyen m gen avè m li nan kont. M pa gen moun ki manyen m, Yo, zanmi, M swete w pale w pa touche m. Deyò. M swete w pale w pa touche m. Se sèlman m swete. M swete w pale w pa touche m. Ou vini nan kò enteryè. Pa touche m. Widiana deyò. Deyò. Ou pa janm pale kreyòl sèlman. Sa vle di lè w ap pale kreyòl ou mete lòt bagay ladan l. Mwen santi ke kreyòl la li enpòtan, li enpòtan, se vrèman, li enpòtan. Men, lè mwen di w mwen dezabitye la, gen moun ki. Ou dezabitye nan pale kreyòl la? Vrèman, vrèman, se seryezman. Je ne sais pas ni rien de créole du tout, paske lè mwen pale kreyòl la, sa pa pòte mwen tèlman byen. Ok. Jis konnen se pa mwen. Toujou toupe. Ann swiv mezanmi. I'm feeding Jaeger popcorn, and she just loves it. Bay yo la, bay yo, dezespere nèt. Bonjour tout le monde, c'est votre gameuse, nou pa gen ni 2 ni 3 ke Vava. E jodi a m fè videyo sa, m pa vle moun konprann ke m gon pwoblèm pèsonèl avèk okenn enfliyansè ni enfliyansèz. Dayè nou gon jenerasyon k ap degingole, lè w wè de twa grenn moun ap pwodui, ou sipoze fyè paske pi gran yo pa kwè nan nou. Paske yo di se yon jenerasyon pèdi ke nou ye. Men, gon bagay ke m ap swiv kèk jou sou entènèt la. Mwen menm m renmen sinema. Rèv pa m, se pou m yon aktris telenovela pou m ap travay pou Televisa oubyen Telemundo. Sa se rèv pa m. Paske j'adore ça. M renmen lè m dèyè ekran, pou m abiye, m ap fè zuzu, pou m panse se mwen ki mèt latè. Sa se mwen menm. E m renmen moun, se sa k fè m rete lwen moun. Paske m renmen moun, m pa vrèman gen chans ak moun. E m pa patisipe nan yon pakèt pwojè vrèman. Apèn si m patisipe nan 4 ou 5 pwojè, si memwa m pa fè m defo. Epi m fè yon jan, m kenbe piblik lan. M toujou vini avèk yon ti enteresan, yon ti bagay, m ap fè yon pakèt bagay. Jis pou m ka kenbe moun. Paske mwen poko ka patisipe nan jan de pwojè ke mwen reve yo. M konnen nou pral di konsa se sot nan piti al nan gwo. Lè w sot nan piti al nan gwo, fòk kominote w ba w espas pou fè sa. Paske se yon kominote, m ap di sa dirèkteman, ipokrit, Vire tounen s on zen, s on pawòl anpil, s on pakèt makak. Wè moun k ap, mwen menm ki te patisipe nan plizyè pwojè avè nou, lè n ap fè pil skandal sa yo sou rezo sosyo, zye pa m dèyè ekran an, ou konn kòman l fè lè m ap gade nou, m fè konsa. Tèt chaje. Men, nou pa gen, pa gen youn nan staff la ki gen ase de kouy pou l fè yon videyo pou l di nou sispann shit sa ke n ap fè a la. Vire tounen s on zen, s on sesi, s on sela. Ban m di nou yon bagay. Dayè, anpil nan nou pa respekte tèt nou. Anpil nan nou se ipokrit ke nou ye. Se sa k fè m kanpe solo. M pa kanpe solo paske m rayi nou. M pa kanpe solo paske m jalouz le fè ke nou avanse pase m nan sinema. Bon m pap fè anyen, m pa travay. Sa vle di si yon moun e ou pwodui pase m, se nòmal pou koni pase m. Sa pa ka deranje m paske m admèt ke mwen pa travay. Men, imajine w, Mwen menm, m se youn nan moun ki gen prensip, pou m kòmanse, moun ki gen prensip, ki pa bezwen view ak like, ap pè travay avèk yon pakèt moun sou entènèt la. Mwen menm, m se grenn moun, e ann pa fè, ann pa bay tèt nou manti, 10 djòlè, m se yon bòn aktris. M ka petèt gen yon lòt defo, men lè m sou plato a mwen menm, m jere sa. Se paske m pè antouraj nou. M pè sèk la. Se sa k fè m rale kò m. Se pa paske m pa vle jwe. Dèfwa m anvi jwe timoun. Dèfwa nou konn wè nou envite m nan yon moun envite m nan yon pwojè. M pa di wi. Se paske m pè. Paske pa gon fason pou nou kolabore ansanm pou sa pa gon zen, pou pa gon diskisyon. E mwen menm, m se yon moun ki tèlman dwòl. M se yon moun ki tèlman respekte tèt mwen. Menm nenpòt jwèt yon moun fò ta frekan anpil pou ta fè avè m. Menm nèg mwen pa ka fè nenpòt blag avè m paske m pa mete m nan pozisyon pou vin fè nenpòt blag avè m. Sa se mwen menm. Alò, m ap di nou sa, marketing nan, mache a pa fonksyone jan n panse a. Tout moun pa ka fè pale de li yon sèl kou. Se sa k fè, anpil nan nou deja ap vin avèk de seri de mòd videyo pou n atire atansyon moun pandan ke nou panse ke n ap fè moun konnen nou wi, y ap konn figi nou. Men y ap panse mal de nou. Wè mwen menm, si yon moun ta kanpe l ta di m fè tèl bagay, tèl bagay, m konnen gen fanatik fidèl, fòk se videyo pou yo ta jwenn, pou yo ta di wi oke Valeria fè l, k ap plede pou mwen. Nou konn poukisa? Paske m pa fòse moun respekte m, mwen fè moun respekte m. Fò w sou moun anpil pou pote boure sou mwen. Dayè, m pa ekspoze m paske m panse m plis pase nou youn. Okontrè, m te renmen jan m te kòmanse gen amitye a. Dayè, m se yon moun ki soufri depresyon. Jan ke m te kòmanse alèz avèk nou, m ap jwe avè nou, m vin nan tounaj, m te konn pase tan, m te konn pase strès. Paske m pa yon moun ke yo vle ret pou kont li. Pandan se tan m toujou ret pou kò m, paske m renmen moun, men m pa gen chans a moun. E m ap di nou sa, si YouTube te gen bon lajan serye ladan l, t ap gentan gen lanmò. Youn nan nou menm ankò t ap gentan touye lòt. Mwen byen di, m pa gen pwoblèm pèsonèl avèk pèsòn moun, men m panse ke fòk gon moun ki gen ase de kouy pou l di nou stop shit sa ke n ap fè la, paske nou parèt lèd, nou trè lèd. Paske lè lòt zye ap gade nou dèyè ekran, li moute figi l. Mwen menm tou m konn ap gade m oblije plenn. E si nou te met tèt ansanm, nou te fè yon sèl platfòm, entènasyonal la t ap gentan voye je gade nou deja. Nou mèt kwè m. T ap gentan gon tounaj, t ap gentan gon casting ki fèt pou nenpòt nan nou patisipe nan nenpòt ki gwo pwojè. Se paske nou kanpe an tenten. Nou tout bezwen fè moun pale de nou. Nou pa vize lòt piblik ke piblik ayisyen an, ke moun k ap di nou betiz yo, laplipà dèfwa. Se yo ki konnen nou sèt, men dèfwa, fò nou vize pase yo, depase yo. Paske otomatikman, entènasyonal la te vin pran youn nan nou, se t ap fyète peyi nou. Nou pa janm kolabore nan anyen non. Nou panse ke tout ti krik ti krak, entèl la, entèl, men non! Nou raz. Mwen menm ki fè m te nan zen sou entènèt la, se paske se yon moun ki te pèmèt li pale de pitit gason m. E sa te fè m mal anpil. Nou konn poukisa? Paske lè sa fèt mwen fin pase m pral achte yon machin pou fèt mwen, epi m gen nenpòt 7000 dola lakay mwen. Epi moun nan pale de pitit mwen jan l te pale a. Sa te deranje m anpil. E se nan lanfè pou m rakonte. Pou mwen menm a moun sa chita pale, se nan lanfè. Paske pitit mwen, sa k fè m pa renmen poste l, m pa vle moun pale de li. Men se pa sa, m pa t ap janm nan pwoblèm a nou youn. Paske mwen menm m se yon moun, a tanperaman m genyen, m viv avèk vòlè, m viv avèk ipokrit, m viv avèk masisi, m viv avèk madivin, paske m konn kòman pou m jere. E mwen trè mefyant. Timoun, sensèman, nou better stop. Paske nou p ap regle yon merd. Se tenten n ap grennen. Nou pa kanpe sou anyen nou mèt kwè m. E pa gen lajan serye. YouTube ka bay kòb pou moun achte ti rad ou achte grèf men pa gen kòb serye. Bon ta gen kòb si te gen kòb serye nou konnen tout moun tap gentan gon jan wi e janm renmen lajan m pa tap kite. M tap met grenn nan mounda m pou m viv nan mitan nou dayè nou pa tap ka manje m nou pa tap ka fè yon merd. Pa gen lajan serye pou pa gen anyen serye vre poukisa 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 nou pa ka kalme nou nou jis dayè anpil pwojè k gen sou entènèt la yo san sans mwen menm mwen pran responsablite m di l mwen menm gen de twa kaye la si m bay moun kaye sa yo bagay serye san dyòlè mwen menm lè m ap ekri m ekri m ka petèt pa gen gwoup pa m ki pou fè. M pa gen gwoup pa m aktè, pwodiksè pa m, men mwen menm lè m ap ekri m ekri. M gen kaye la, m gen des imajinasyon. E mwen ki te vin avèk Valeria dwogè, kòmsi ap pran dwòg ap sesi. Ricardo kreye pèsonaj la, m pimante l. Nou pa pran chans pou n dekouvri moun ke m ye a, men m gen yon pakèt bagay pou m ta ofri, pou m ta kolabore avè nou. Men nou kanpe an kaka. Nou fè m pè nou. Dayè nap wè, m son moun ki tèlman pap kouri dèyè bagay YouTube, nou wè m gon chanèl m pa regle anyen serye sou li, san djòlè. Paske tip moun ke m ye a, se sak fè nou pral di m panse m plis ke moun. Nivo m, fason de panse mwen, depase sa ke nou vize a. M pap minimize pèsòn moun. M pa plis pase pèsòn moun. Okontrè m renmen zanmi. M renmen pou moun vin lakay mwen ap enjoy avè m. Men nou fè m pè nou. Nou konn sa k fè m fè retrè? Paske nou fè m pè nou e m pa yon moun ki fasil. Gen de bagay depi yon moun fè m, m ap blo w. E m ap blo w, m ap ba w kou di. M pap ba w kou pou w kanpe pou w gade m pou w wè se mwen k ba w l non. M ap ba w kou m tou elimine w. Lè m konnen se yon moun konsa ke m ye, m fè retrè m ret nan mwen menm. Antouka timoun, nou reflechi, nou fon poze, ann kolabore sensèman. Nou tout pap pase yon sèl kou, pa gen bagay konsa. E nou tout pap reyisi nan sinema, ann pa bay tèt nou manti. Mwen menm rèv pa m se pou m jounalis. Pandansetan, m renmen aktwasyon, m renmen lè m sou yon plato, men rèv pa m se pou m yon jounalis entènasyonal. Rèv pa m e pou m t al a la Sòbòn, men malerezman. Timoun, nou stop, nou bezwen sa, nou mèt kwè m.